Hello guys, hello, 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 hello guys. Kòman nou ye? Maten an timoun, mwen monte pou m fè yon ti pale avèk nou. Sa m t ap di nou, lè nou sot nan yon relasyon, pa kouri al fè yon lòt pou nou di nou pral geri tèt nou. Non. Poutan, pafwa se blese nou plis blese tèt nou. Le pli souvan, moun nou jwenn, nou esplike pwoblèm nou an, li itilize pwoblèm nan pou l antre nan nou, pou l ka venk nou. Lè konsa nou panse se patnè nou, se moun nou. Non. Lè nou sot nan yon relasyon, le pli souvan li ta pi bon pou nou pran san nou avan pou n al antre nan yon lòt relasyon. Se konsèy sa m pote pou nou. Pran ti tan nou. Lè nou blese nan yon relasyon, pa kouri al fè yon lòt relasyon pou n di nou pral geri tèt nou, nou pral soulaje. Non. Li pa bon. Tande mes amours. Se sa m pote pou nou. Pran san nou, tann nou fin geri blessure nou te genyen an. Lè sa, lè nou prè, n a fè yon lòt relasyon. Pa kouri al nan yon relasyon aprè nou sot nan yon relasyon. Geri tèt nou avan mes amours. Se konsèy sa m pote pou nou. Mèsi. Ciao.